Bonswa, kòb la m te ba l dèyè wi. E vre? Wi. E poutan m te kite l pou ou wi, mwa pa pase. Kounya la m te gen yon timoun lakay la ki malad, m oblije m retire l pou m achte medikaman pou li. Ah, cheri, ou konn baz mwen, ta pase ban mwen l. Bon, ou konn lakay mwen. Non, m konnen w t ap pase vin pran l. Kite l pou mò pa pase, ke m te kite timoun nan mouri. M oblije retire l. Ou konn kay mwen tou, ta pase l dèyè lakay mwen ou k te vin dèyè l. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap ba ou. M ap ba ou bon, demen si Dye ve la, m ap ba ou. Ebyen ok, m fè w konfyans wi. Wi, pa gen pwoblèm. M konte sou ou, pa ban m manti non. Non, m p ap fè sa, m p ap fè sa. Ebyen ok. Ebyen dakò, mèsi wi. M ale. Bon, n ap kontinye konvèsasyon an, wi. Mwen m t ap pale. Wi, n ap kontinye menm, wi. Wi, wi, finalman, men sa w ap fè la kounya? M mèt al depoze w. Non, ou pa bezwen ale, ou mèt kontinye pale. Ou pa bezwen al depoze m. Frè, ou pa bezwen pale. Ok. M ap pale avè w. M ale. Talè. Te m pale w. Dakò. Oh, m rele w w ap di. Bon kounya la, gade tèt li. Sa la l panse ke l ka gen bèl timoun sa nan men l. M ap pase o plan B. Sa w t ap di avèk nèg sa la menm? Kisa? Sa m t ap di avè l? A zanmi w li ye. Epi m te poze w kesyon ki bèl moun e di w pa konnen l. Jis, m te bliye vizaj li. Non sèlman w pa te anfas mwen epi w mete yon lòt jenn gason anfas mwen. Kòman sa? Mete yon lòt. Zanmi m li ye. Ah, zanmi? Wi. Ok. Epi mwen m prè pou m riske vi m pou ou? Sa w vle di pa la? Ebyen, ban m yon ti esplikasyon de sa m sot wè a menm. Zanmi kole konsa? Wi, yon senp zanmi. Nou te zanmi depi piti epi pandan l fin grandi, m bliye vizaj li. Bon, ou pa t janm te pale m de amitye sa a? Shit. Oh. Telefòn nan sone. Alo. Kòman w ye cheri? Ah wi, ban m di w. Wi, gen anpil moun ki debake lakay la, vle di yo vin nan misyon e lakay la ap dòmi. Wi, enhen. Wi, men sa n ap fè, a vle di la m ap, konn kote m konn kwaze avè w anba pye lila a? Ok, depi w rive la ou mèt tann mwen epi m ap vin jwenn ou. Ebyen ok. Yes. Ok baby. Kèt. Sa m pral fè la menm? Oh oh! Vès la m pral met nan pla m ap kouri kot Kendy anba a papa. Oh! Yo bliye menn, lè w gen bagay pou jere menn. Baby. Baby. Sa w genyen? Ou gen yon dènye bagay ou anvi di m? Wi. Ban m vin kote w. Sa w gen? Poukisa w fache? Non, pale pa mwen menm. Sa w gen la? M pa gen anyen non, ou pa fè m anyen. Ou fache pou sa k sot fèt la? Kisa w fè m? Ou pa fè m anyen non. Non, talè, èske w ka esplike m kijan m te wè w avè l, men dan la men m wè l ap manyen vizaj ou, èske w ka fè yon ti esplike m sa m sot wè a? Non, ok, e pa anyen. Kòm m sot di talè a, se jis zanmi m nan m te bliye vizaj li. Se yon zanmi papa m ki te mennen l lakay la. Kounye a m tou bliye rekonèt li. Lè w te wè l ap pale avè m nan, se eskiz li t ap mande m pou sa k te pase. Men kòman. Jan w vini an, m tou pa mande eskiz, men eskiz Non, men se pa t kesyon de jan m vini, men jan m wè nou la, se de moun ki ansanm wi. De moun ki ansanm non. Oh! Kite. Frè m ap riske vi m pou ou, papa w pa vle wè m epi ou chwazi m. Ou pa bezwen panse mal pou sa ok. Kiyès ki pa panse mal jan ke nan pozisyon sa m te wè w la? Men kounya m esplike w ou pa bezwen panse mal, se jis yon zanmi. Se nan moman sa papa w fè m. Pale avè l pou kont mwen. W ap ede m? Wi. Ede m? Ou mèt ede m. Bare! Bare! Li rele bare vòlè dèyè m kareman. Pandan ke m ap èd mwen, m ap ba li, m ba l yon bagay. Oh! Ay m ap fè manti sou papa w. Poukisa w t ap kache m sa? M pa t vle di sa, yon bagay pase m kenbe l pou mwen. Ou di e zanmi w? Wi baby, e zanmi m. Bon, konnen ke m pa ka fache avè w. M espere ke jan de sèn sa yo m pa vle l, ok? Konnen m pa ka fache avè w. Epi tou kote w ta pral lè w bèl konsa? A m pral fè yon ti mache. A kounya w sòti souvan wi. Pa gen anyen baby. M kontan, wi. Konnen m jalou mwen menm. Wi pitit, on zen m vin ba ou la. Talè avan w pale, kòman w fè rive abiye menm jan? Nwa, nwa, m pa t lakay ou. M pa t lakay ou. Ok, sa ti moun konnen deja. Bon m di an nou, pitit Sendy pran nan yon cho. Ki cho? Sonje nèg Sendy ap vin plede vin pale non, oh l renmen nèg la anpil. Nèg li te kraze. M sonje pitit. Ou pa mande m koze. Ban m di. Pandan m nan wout lan, ou sonje menm jou m te soti lakay ou an? Wi, m sonje. M pral, m te jwenn ansanm avèk Sendy. Oh, lè pandan m nan wout ap mache, Sendy ap pale de nèg, m tande oh l t ale nan, li t ale sòti ansanm avèk nèg lan, oh nèg lan konn fè lanmou, anpil bagay pitit la ti zen. Ki sipriz li te fè nou la? Li te fè yon sipriz. Sendy kwaze ansanm avèk nèg la, pitit k ap fè lanmou nan bò lari a, m tande madanm ni avèk yon demwazèl. Manti. Sa m wè nan mwen la. Ti nèg Sendy di li jwenn bèl ti gason k pa gen minèt. Epi si w tande bèl ti gason an ou menm pitit. M ta renmen yon lè m avè w pou m kwaze ansanm avèk bagay sa pou m montre w li. Ou fè m sezi. Kounye a sa n fè, sa n fè? Pa ti zen k pa fèt nan lari a. Oh demwazèl lan vini pou l fonse sou Sendy. Non cheri, m desann li, m fè l konnen. E sa m wè nan. Oh. Mesye oh, dat yo pa bay kouran mesye, tou latriye foto m travay la mesye, foto yo tèlman anpil, se yon bagay grav. E moun yo gentan peye m fò m bay foto yo. Ou konn sa m pral fè, m pral kot bòs Jak anba a la, m pral fè misye ban m yon ti chaj. M pral jere sa kounya. Menm Junior lè te vin la, mwen di Junior t ap fè tèt cho, paske se yon bèl ti gason. Junior zanmi, tankou nou te zanmi, ti zanmi danfans, mwen di m te bliye vizaj li. Epi tou, te vin, ou sonje lè n t ap soti plas la, lè m te di nou m ale, m te fè twòp tan nan lari a. Li te fè yon derespektan avè m, bagay sa yo, poutèt sa, m pa t zanmi avè l, m pa t kòmsi twò kole avè l. M pa t ba l bò pou l te vin pale avè m. Ok, vin dirèk, ban m bagay lan jan l ye. Kounya n zanmi, kounya m vin rekonèt li ke se li menm ki te ti zanmi m depi piti a. Men nou pa nan anyen. Konnen, nou pa nan anyen. Nou senp zanmi. M pa di nou nan anyen, men ban m ba pawòl la, ban m l jan l ye a. Èske pa egzanp li gen mennaj oubyen. Li pa gen mennaj. Li pa gen mennaj. Li pa gen mennaj. Sa k gen menm. Anben lage l nan men m non. Sa jan m te di w konsa m enterese. Yon bon ti grenn, li pa menm jan a ti gason lan. Epi jan m wè l la li pa fouti a pye. Ou wè m te di w sa deja. Gen de moun, gen de moun jan w wè l la, ou pa bezwen moun nan k pral di w non. Ou fò w wè jan moun nan ye a li pa ka. Mete l nan ka mennaj Sendy an, men pa di li pa menm jan a ti gason pa m nan. Konnen pa m nan trè diferan. Depi anfas mwen ap pale mal de li, li pap bon. E pa mal non m ap pale de li, se nan limyè m ap mete w. Anben ok Junior e la li ye cheri nenpòt lè w vin la. M pa fè konesans avè l. Ok m pa prete zen an m te vin ba ou pitit, bon m pa ta ka kenbe zen sa. Kendy! Kolòn, kolòn! Kendy, Kendy! Wi, wi, frè m, oh! Oh, lontan non men! Je m te bezwen w la men. Ah, e la bezwen m ou konnen la. Yo, ban m 500 pou sa papa. Ah! Sa w konnen m gen la menn? On fanm menn, kay woz yo te ban m responsab la kolòn. Fanm nan pandan m ap sòti menn mwen fanm nan ap moute m met dyalòg sou li. Kounya sa w konprann? Li genlè panse kay la e kay papa m oubyen kay manman m. Li pran nan aparans papa, tèt dwat. Ban m 500 goud menn pou m ka block may manzè. Manzè mande m on kòb la menn. Ban m di w, ou ban m yon vès kounya, kote m pral avè l? Ou pa bay monchè, ah, ban m 500 goud mwen. 200 goud m ba w pou li baz. Ah, ban mwen l, ban mwen l menn, m pral met may sou manzè pou m ka block may. Depi m pa vin dèyè l, 200 l pèdi baz. Oh, depi seve kolòn. Li pèdi baz. Ah, men ap vin dèyè l. Sa bon. Men seve kolòn. Sa fon frechò. Pa gen danje kolòn. Seve kolòn, misye sove m nan. Sa fè lari a. Shit man. Depi avan yè m pa wè nèg yo, nèg yo pa banm baz la, sak pase? Yo konplike la wi. Sak pase Jina? Anfòm wi Dwayne. Siman se ou menm ki Ebiwon nan pa vre? Wi byen sur wi. Pase yo pale m de ou anpil e m te bezwen pou reponn yon bagay mwen, m pa konn si w ap disponib pou m. Mwen pa sanm poko konn kisa li konn ta reponn ou. Monchè yo di m ke ou gon seri de fanm ki vrèman ekspè menn nan mouvman tankou Yon fi ki ka kraze. Yo, m p ap ba w manti, si se pou sa, man, m chache sa nan baz. Yo, m bezwen yon fanm ki tèlman rèd, ki ka kraze relasyon nan mwens yon jounen. Si se pou fanm rèd, w ap jwenn fanm rèd. Piti, m pa ba w manti, w ap jwenn fanm rèd. Men gon bagay, ou konn bagay yo pa fèt konsa la. Ah, monchè, yo pale m de ou, yo konn, yo, yo ti aktivite, men kisa w panse, man? Sa vle di w ap fè jès pa w la, epi mwen menm m ap pran vag. Ou gen telefòn sou w la? Monchè, m gon ti bwat nan pòch mwen la. Ebyen, m ap ba w nimewo manzè, ou konprann? Nimewo manzè se Landy, ok? Epi menm moman an tou, m ap tou rele l, m ap tou ba l bri, m ap fè w konnen. M ap fè l konnen ke m kwaze yon kou pou li la pou l anvayi l epi jis sa pou fèt la pou l fèt. Mwen, yon òm de pawòl m ye, frè. Yo, yon nèg konsa m ye tou menm, yon rapè pa yon jwèt. Imedyatman, tout bagay fin regle, m ap rive sou ou epi m mete sa. Yo, sèlman tou, lè m fin ba w sèvis mwen, mwayen pa m nan patnè men fè m wè l. Pa chalè, pa chalè, piti, pa chalè, yo pale m de Avan menm ou deplase, m ap tou bay demwazèl la bri, ok? Bon, ok, jere sa menm. Wi, alo, Landy, sa k gen la? Kòman w ye la? Sa k gen la, ma belle? Ah, m jwenn, m jwenn avèk espesyal pou ou. E sèl ou k ka veye m konte sou ou. Ok, w ap jwenn mwen anba pye w. Se la m posede. Epi w ap anvayi demen si se te bonè, w ap toujou la jwenn mwen. Rive w rive ou menm tou met pa ou epi pou n fè sa n ap fè, ok? Dakò cheri. Ok. Tout bagay ok brother? Tout bagay ok, ou mèt kwè m demen si Dye vle, w ap vin la epi tout bagay ap rezoud. Ok pa de sousi. Pa gen cho non. Bye. Bonswa. Bonswa. Ou tankou fanm k ap brase, m wè ou pa respekte orè menm non. Ou konnen m gen kèk bagay m ap jere, lòt bagay, lòt aktivite, sa fè m reta. Sa pran reta, depi kounye a ou kòmanse ap bay reta? Non, pa enkyete w, m ap jere lè a. M te kontan wè w cheri. Mwen menm tou wi. But m pat vle al dèyè Donado non, but m te vle tann li avan m ale, men m gon bagay m pral fè. Ah, m te wè sa! Li gen dwa kanpe ap pale a zanmi deyò a oubyen li pa jwenn sa l al achte a. Ebyen, di l ke m ap retounen, bon, mwen ka retounen pita paske m pa fin si. Anben oke, m ap di l sa wi, byen ke l ka fin santi l byen ou pa wè pa gen kowòm li. Wi, m wè sa wi. Ebyen m pral eseye deyò. Non, mwen te fatige w non, m prale. Ebyen oke, n a wè pita kòm. Wi, bon, bon m pa fin garanti w. Ebyen oke, ale mon cheri. Ebyen oke. Tousi to my girl, tousi to my babe. Ay! Eh eh! Derespektan sa, m pa pran l la. Kote? M pa pran l. Ah! Derespektan sa, ay! M pa konprann. Ou tou pran pòz pa kiyès mwen ki sot sòti anndan kay la la? Oh, pa wè. Ou ret byen serye, Abens. Paske li pa m. Paske li paw. M pa bezwen wè. Ki pwoblèm Abens ba ou? Kote, kote, kote Nalou? Li pa la. M voye l al achte. Ou sere li. Li pa gen tan pou l met rad sou li. Ou manman sitirèz ou ye. M konnen w trè byen. M kwè e pa jodi a w konnen m sitirèz. Bon, ban m di w, ban m di w yon bagay. Kisa ou vle vrèman vre pou Nalou? Kòmsi ou ta renmen jan m wè de seri de ti jèn fi ap mal pase nan zòn nan la, talè w tande l gwòs la, w ap chache a Benson avèk limyè! Gwo pwojektè machin yo ou pap ka jwenn yo. Lè map met kòb mwen deyò mwen menm bagay frajil wi. Gen mwen m tounen map fè yon travay pou yon moun. Epi e travay m bezwen son travay choke li ye wi. Son bagay ki pa sipoze nan pran tan. Ben m pa gen pwoblèm non wap just di m tout bagay epi tou map rele w M gen nimewo w, aswè a map voye foto misye ba ou, map voye lye kote l abite ba ou epi ou menm wap jere sa epi wa di m. Tou di m non, konbyen kòb pou m ba ou la? 30 mil goud. M ba w 25 mil goud cheri. 25 mil goud? Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, e kilè w ap ban m repons la? Fò w ban m repons e le pli vit ke posib wi. Ben, m ap tann lè w voye enfòmasyon yo ban mwen. Cheri, aswè a m ap voye enfòmasyon yo ba ou. Ok, m ap ba w repons demen si Dye vle, ok? Ebyen ok cheri. Dakò. Ou pa remake. Ou vann Nadège nan kay la? Kòman m vann li an? Kòmsi di, ban m di w. W ap pede pran bagay nan men Junior sou non Nadège, ou pa vann li ankò la? Eh! M pa pran bagay sou non Nadège. M pa t voye Junior a ban m. Li ban m pran. Sa k genyen? Li ba w pran. Kòman pou m pa pran? Dakò. Oh! Kòman pou m pa pran? Ok, ann serye. Kisa Abens ou an pote vini isi a? Li pa pote anyen. E pa sa moun nan pral pote a k pral fè m konnen si l renmen pitit mwen an vre. Kisa k pral fè w konnen? An se vin la vin bay ti vizit toutan yo se sa k pral fè w wè sa? Bon, kòm m wè ou vle kanpe an zo dòg isi an, ou bliye si e mwen k chèf kay la. M ka di w yon bagay? Yes. Ok, ou konn sa w pral fè apati de jodi a? Di m non chèf, kòmandanz. W ap fè m ri. W ap swiv Junior la, mwen menm, m ap swiv Abens mwen an. Eh eh Junior e nan men nou la wi li te leve. Li leve nan men nou la men byen yo pa leve nan men nou la sal genyen ou konn kotel jwenn yo ou konn kotel jwenn yo ou mèt kitem jere sa. Sa vle di jan m renmen avèw ou mèt kitem nou leve a se konsa w ta renmen pou Nadou leve la tou. M pa di e konsa men si se konsa Bondye vlel lap pranl konsa. Antoulèka monchè, swiv Junior la tande map swiv Bon, m pa gen pwoblèm, map fè sa w di a. Ok. Antouka, Junior, Junior te ban m yon ti pafen an paske m kòmanse santi w ban m yon odè m pa konprann. Sa pap ka M pral ba w, m pral ba w yon ti pafen paske Junior, Junior, Junior te pote 2 pafen Ou konn sa k fè l ba w sa paske l gen dwa ap remake sant ou genyen an twòp pou ou. Frekan. Map fèk ka reswiv amens mwen an. E w gen pou w jwenn wi. Lè sa wa di konsa m te pale w. Welelele. Apre salon an, ki kote w te mete Abens pou chita? Kisa? Apre salon an, ki kote w te kite Abens pou antre? Mwen, de pafen Junior ban mwen yo m pa wè yo. Wouyy Jezi woy. Li vin la l gon jan l sòti deyò a l avèk yon ti valiz lal. Ou pat foure valiz la. Men wi pou l te tire m atè djom djom li an. Abens gen dwa gen tout lòt defo l men defo sa w vle di l la l pa gen. Wè pa wè premye fwa m te reziye m pèdi telefòn nan Wè pafen sa a? Wè pafen sa yo? M pral fon ti dòmi. Mwen menm, aprè midi an la, mwen menm, ala mwen gon wout e pou l moutre m wout sa mwen menm. E pou l moutre m wout sa. Ou pa tande Julia? Oh, sa bèl sa gen la. Bonswa madam. Bonswa. Sa w gen la? Mwen nan lari lontan. Wi. Sa l gen la? Li di m vant li la fè mal la. Oh mon Dieu. Bon, dat Tizon mete m kanpe la mesye, bal pa janm vini. Sa fè kèk tan m ap swiv misye, m vrèman pa ka konprann misye wi. Kounya se randevou l ap ban mwen m pa ka vin lakay li. Mesye o. Èske. Ah, antoulèka e pa vre. Sa m panse e pa sa. Kounya la, si m ta renmen ansanm avèk lòt ti gason an la, mesye o. M pa t ap janm gen tout espwa sa non. Kounya la, gad kòman m ap byen pase. Gen machin, bèl kay. Gen bagay wi. M al di yon bagay, li genlè pa fè m byen. M vin santi m yon sòt de feblès, m santi m pa byen. Ebyen m gon yon remèd anndan anba papa m te achte nan bagay maketin. Kounya la m pral pran l, m ap pran yon ti tak pou m ap mete l nan yon ti ji m panse w ap mye wi paske li bon anpil, si yon gaz ki fò sa, l ap bon. Silvouplè. Wi, ok dakò. Oh mon Dieu. Sa va byen? Cheri. Dat ou fè m kanpe ap tann ou la. Ah, m t al regle yon bagay menm. Ah, m pa renmen sa, ou fè m kanpe lontan. Sa fè sa. Bon, e ba ou a m t al regle. Ou konn ki sakrifis m te fè pou m te jwenn sa pou m ba ou an? Ou menm ki pral di. Ah bon. Bon, cheri, konnen kòb la pa anpil, m ba w 200 goud. Ka soti ba ou manje apre, si m jwenn kòb la, m a ba ou. Ou genlè serye? Wi. Sa m pral fè a 200 goud? 200 goud. Ban m talè, ban m di w. Si m fè sa vre, zèv wi m fè w. Paske m pa t bezwen fanm pou m te marye non. Oh! Wi. Lè ou fin plimen mwen, m 200 goud yo ba li, m tou pran trè pè. Oh! Pa manzè ban m kou men, sa w fè la? Hein? Hein? Sa w fè la? Sa w. M panse talè w ap bon, w ap santi. Oh oh. Yo. Bon, m pa konn kòman pou m ta remèsye w non pou sa w fè mwen an la. Paske se pa tout moun k ap wè yon moun nan lari pou wè l gen pwoblèm epi tou l asepte mennen l lakay li. E si ou pa konn kisa m genyen, ou asepte mennen m la, m twouve se yon bagay ou fè ki vrèman, vrèman bon pou mwen. M pa konn kòman pou m di w mèsi. A pa gen pwoblèm, m te ka jis, yon lòt moun te ka fè l, mwen ou menm tou ou te ka fè l pou mwen. M remèsye w anpil. Se yon gwo bagay ou fè mwen paske m te tèlman santi m pa byen, m rive nan yon moman m pa konn ki kote m te ye paske m santi tout kò m abandone. Epi, m panse Bondye te vle sa fèt tou paske se pa t Bondye nou pa t ret la avan, nou pa gen, nou poko gen 5 jou depi m vin ret la. E Bondye ki te vle sa fèt, jis. Ou menm men lakay ou t ap sòti? Non, mwen menm mwen te sot wè yon moun ki gen yon pwoblèm. Donk, m gon remèd m bezwen fè pou li la, m t al konn kòman kijan sa ye, m t al gad sitiyasyon an avan mwen kòmanse travay, epi mwen retounen, m santi m menm jan m te ye a. Anfèt, di m non, e pou kont ou w ap viv nan kay sa oubyen a manmi w papi w? Ansanm avèk papi m m ap viv nan kay la. Ok, men pou jan m wè ou poli an, pa sèlman ou menm mwen ta remèsye non, fò m ta remèsye paran w tou paske se li menm ki ban nou jan w ye a, ki ba w edikasyon sa a, se enpòtan. An, se a papi m ap viv, m ap rele l pou ou? Silvouplè. Ok. Papi? Sa w fè a la, li pa lojik non. Sa fè sa menm? E madanm ou? Ou pa gen dwa ba l kou menn. Non monchè, pa misye menm ap vin fè moral mwen menm. On jèn demwazèl li ye menn. Pou chita bò yon lari menn pou ap ba li konsa menn. Èske ou konn sa m te gen menn kou fredon nan afè moun menm. Ou raz monchè menn. Fò poze monchè, pa fè m sa monchè. Paske w gen moto a men madanm ou li ye. Jèn gason ye menn. Pa bat demwazèl la bò yon lari menn. Demwazèl. Demwazèl. Sa w genyen menm? Sa w genyen cheri? Hein? Sa w genyen? Pale avè m, silvouplè. Di m sa w genyen. Sa k pase menm? Ti gason m sot talè. M renmen avè l. Li fè m al lakay li, tout bagay. Li fin kouche m, li fè m aprann konnen li pa t bezwen m. Kounye a, li dwe m yon kòb, m vin chache l, li ban m 200 goud. Sa vle di e pou kòb la l ba w kou an? Wi, paske m di m pa vle l, li twò piti. Sa pa, ou pa blije ba tèt ou pwoblèm, m ap ba w kòb la, oke? Men non, men kòb la. Ou pa blije ba tèt ou pwoblèm pou sa. Ou pa blije ba tèt ou pwoblèm, tande. Jis degaje w pou w antre lakay ou, oke? Pa rete bò lari an. Mèsi anpil, wi. Ou fè yon pakèt bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm, cheri.